chwazi l, ke l renmen w, ou wè sa m di w la. E mwen, pou mwen, m santi m vle admire w tankou yon frè dizè, ou wè sa m di w la. Paske ou se yon fi ki fè kè m bat fò. Sa k pase? Pa gen anyen. Non, men jan m wè w sote a, kisa k pase? Ah, se jis yon bagay m sonje. Ban m di w, pa bliye lè ke m rankontre ansanm avè w la, mwen di w, èske w sonje m nan lapriyè, èske w panse a mwen menm jan ke m panse a ou, ou di w panse a mwen, men poukisa ou oblije sote konsa? Non, se pa anyen ki grav, m jis t ap panse avèk yon bagay epi sa vin nan lide m ke. Sa vle di ke ou p ap renmen asepte menaj ansanm avè m yon jou menm? M pa di sa non, men. Sa vle di w asepte fè m soufri pou tout vi m, cheri? Èske w ap renmen mouri mentnan akoz ke lanmou ke m gen nan kè m pou ou? Bondye p ap kite m mouri. Ok. M byen ok cheri, m byen kontan ke m ap toujou rete, m ap toujou rete soufri a ou menm e panse a ou menm. Nenpòt lè ke Bondye kapab mete sa nan kè w epi se konsa souri a kapab parèt sou lèv mwen. Kòm se sou wout mwen m te rankontre ansanm avè w, m swete w ale. Epi bòn aprè midi. Dakò? Dakò, bye bye chérie. Dakò ma chérie, bye bye. Kèt menn! Depi lòt jou bòs la pati la, li pa kite m, li pa kite m la menn, li pa kite m avè anyen la, depi lòt jou la m fatige la, li kite m la avèk dam sa la, m wè l kite m la, mwen pa konn sa m ap fè, mwen menm, mwen menm m gen dòmi, li pa bay mwen, apre sa la, m ap al dòmi la, m ap kite la. Menm depi lòt jou li pa pote anyen ban mwen, sèl yon ti bagay li te ban m, yon ti kòb li te ban m, bon sa fini. E ak ki m ap pran plezi m, ak ki m ap veye? Jan m ap fè achte bagay pou m pa gen dòmi nan je. E li pa bon. Li pa bon epi ou menm m ap koumanse frape w pou ki m wè mwen pa la. E kòman, di m kòman lajan ap pase, paske anyen pa tonbe, paske bòs la pa vini. Si lajan te tonbe, bay, fè bòs la te pot pa m nan ban m. Di m non, di m non sa k ap fèt. Se ou m ap tann kounya pou yo pale. Pale avè m, pale avè m, e pa rete konsa bèbè la. Mwen pa pran bagay sa yo nan men moun mwen menm. Di m non, di m non, mwa a prale sou pi la, di m ap vin. E sa k ap genyen la? Prese, prese, prese. Prese, prese. Di m, ou menm m bezwen la, apre sa la, m pral chita, chita m la, m al fon poze m la. Di m non, ou menm m ap tann. Mizè mwen w ap mande jan m fè konnen bagay sa, jan m fè konn afè nou. Kouman w fè pa konnen? Èske ou pa pale ak zanmi w nan pou di zanmi w nan pi degaje l vin avèk lajan? Kouman? Ou wè m gen telefòn nan men m pou m Ou pa gen telefòn nan men w, ou te rele. Ou te rele epi te gen epi te di konsa, men kilè lajan ap vini, mwen m jwenn pa m nan, apre sa la, bon, m gentan gen dòmi la, m ap al chita. Bon la, m pral pran chèz la pou m chita. Pou m al chita la, bon, m gon ti dòmi la, m chita apre m antre la, si m souke kò m, m pa konnen kote m chita la. Sa pa ban m anyen la. Gen dòmi nan je m la, bon. Senyè Jezi ki sovè nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt se ou ki mèt, se ou ki modèl nou. Nan minit sa Senyè nou rekonèt se ou ki mèt nou, se ou ki modèl nou. Jewova Jire, Jewova Rafa, nan minit sa nou vin kote ou pou nou mande ou padon pou sa ke nou fè nan lavi nou ki pa bon. Si se peche nou, Senyè, ki koz n ap soufri jounen jodi a, nou mande ou padon. Nan minit sa, Senyè, ou wè kote sèsè mare, li poko ka demare. Senyè, ou konn kisa ke n ap chèche, ou konn kisa ke nou gen bezwen. Pa kite nou pase wont devan mechan yo, Senyè Jezi, paske m konnen pa gen anyen ou pa ka fè. Ou se yon moun ki konn opere mirak, ou se Bondye ki konn fè gran. Sa Senyè, map mande w opere mirak Senyè, fè yon mirak nan lavi sè Jedline, kote li mare a sè Senyè, paske nou konnen se sou ou nou konte, nou pa konte sou yon lòt ankò, nap mande w ale fè yon mirak kounye a la menm Senyè, kote li mare a, nap mande w dan le non pwisan de Jezi, ale opere, ale opere sè Senyè, nou konnen w kapab, nou konnen ou mèvèye, ou se yon Bondye ki pwisan, nap mande w nan minit sa Senyè, delage sè Jedline kote li mare a Senyè, delage Senyè, Delage, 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 Senyè. Senyè. N ap mande pou delege zanj ou yo, Senyè, ale demare sè Jedline kote li mare a. N ap mande w demare, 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 Senyè, paske nou konnen ou pral opere mirak nan minit sa, Senyè. Fè mechan yo wont, fè malfektè yo wont, Senyè, pou fè yo konnen se ou menm ki Bondye. Nou priye ki enposib a ou menm. Oh! Mwen sa m ta fè w, m ta jije ansanm avè w menm kite l pou mwen epi fè m pran fot la. Oh, kot manchèt la? Woy! Sa m pral di bòs la, mesye? E sa m pral di bòs la? Oh! Mesye, kisa m pral di bòs la la? Oh, kite m ale. M pa wè l, l ale. Sa m pral di ak bòs la? Oh, kote l do fè la? Mesye, sa m pral di bòs la? Bon, bòs la pral tiye m atè. Senyè, m konte sou ou paske m konnen ou se Bondye. Menm jan w te fè sa pou pèp Izrayèl la, menm jan w te fè sa pou fanm ki t ap soufri avèk pèt de san depi 12 an, nou konnen nan minit sa, Senyè, se konsa ou va opere, ou va lage Sè Jedline kote l ye a la menm, Senyè. Nan minit sa, Senyè, m konnen w kapab. M p ap priye sou bay, sou dosye sa ankò, Senyè, paske m konnen ou se yon Bondye ki gran. Paske m konnen nan minit sa menm w ap al fè mèvèy, w ap lage Sè Jedline. E pi devan nou va temwanye grandè w. Pou nou wè kòm, pou tout moun wè kòman ou gran. Mèsi Senyè, mèsi, mèsi pou gras ou. Jewova Jirè. Mwen fon ti repoze m nan chanm nan. Angeline! Angeline! Merci. M ba l. Kot papa w? Li pa la, li te soti. Depi maten li poko rantre? Non. Gon bagay l ap regle deyò a. E sa m t ap di w, ou konnen m t ap mande w paske mwen m pa wè l depi maten. M pa wè l jan m pa t la. Mwen talè. Ok. Ou. Gade kòman m nik rankontre ansanm avèk mesye a, nou ti pale epi m manke al bo ansanm avèk li san m poko reponn li. Waw. Malgre mari m ap repouse m men m jwenn yon moun ki vle ban m lanmou men m pa konn sa pou m fè nan ka sa. M gen 2 chwa, swa m reziye m m asèpte l oubyen m ap panse bagay yo toujou pou m wè kòman sa ye. M fouti soti. M wè kilè l ye la. Li 3 zè 52, m pral fè yon ti sòti la, petèt m te ka rankontre ansanm avè l pou nou te ka fè yon ti pale plis. Si Bondye te ka fè m kontre avè l. O Bondye Granmèt, jis kilè m ap soti nan sitiyasyon sa m ye a? Nan tan lontan, mwen ak madanm mwen tout jounen nou fout ansanm konsa la. Men kounye a, apèn nou te la ansanm, li soti. Li soti, li rantre. Apèn li rantre, li resoti ankò, san m pa konn kisa l ap regle. Dosye, dosye sa. Bagay sa vrèman twòp pou mwen, m pa ka jwenn sa ankò non. M ap vini, m p ap rete non, m ap vini pou yon bagay. Aprè sa m ap vini. Yon bagay m gen regle poutèt sa m ap soti. M pral chanje m. Ok cheri. Pa tèlman fè twòp tan, ou konnen yon bagay yo ye, ou konnen mwen menm sèl ki la. Lè m la mwen menm sèl bagay pa tèlman nòmal pou mwen. Ok. Kounya la. bagay sa. Kounya la, kounya dam nan rantre men kounya li gentan ap soti pral nan lari ankò. Pa pè ak patnè li pral rankontre wi. Bagay sa sèlman rèd. Mwen santi franchman m te asèpte bagay sa men vrèman vrèman rantre m pat janm asèpte sitiyasyon sa paske mwen santi m pa kapab ankò fason li ye a. Sa domine m twòp. M pral rele ti nèg la m wè si m ka jwenn li petèt m ta rankontre ansanm avè l. Alo, bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Kòman ou ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? Ah, mwen pa alèz menm non ma chérie. Mwen gen yon bagay ki vrèman ap fè m mal yon dan, figi m moute men wotè m vrèman pa twò byen la moman. E vre, tèt chaje, sa w di m la? Ou pa bwè konprime? Bon mwen bwè konprime wi men malerezman l poko fè zafè non li fè m menm jan toujou. M sezi. Epoutan, nan lari a m kanpe la wi epi m wè m pa wè w epi m di m ap eseye rele w petèt nou te ka rankontre ankò. E nan lari w ye la? Wi. Waw epi waw sa vrèman dezole ma chérie nou pap ka rankontre non epi m vrèman anvi wèw se vre men malerezman m pa alèz nou pap kapab wè non chérie. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm non. Ebyen ok sou wè sa yon pwochèn fwa chérie sèlman map swete w pa bliye panse avèm ok ou wè sam di w lan. Dakò pa gen pwoblèm non nap pale. Dakò ma chérie je t'aime ok. Dakò. M kontinye wout la. Tout moun lè w chita konsa yo pran moun ansanm avè yo y ap bay ti blag. Oparavan se konsa nou te toujou konn vini ak madanm mwen. Men kounye a madanm mwen vin pa gen tan pou mwen akoz move lavi. Men antouka, m panse ke yon jou ap gon chanjman nan sa kanmenm. Bondye konn tout bagay. Cheri, m pa poze non. Talè konsa m ap antre. Ok baby? Mwa. Wè men madanm mwen di nap soti kounya poul vini men pandan m la li poko rive devan pòt la men telefòn li genlè sonnen genlè ti patnè a k relel nan telefòn pou yo soti ansanm pa janm banm pwoblèm e gade men sak pase ankò nan tan lontan men madanm mwen ap soti konsa epi li di m an nou soti men m fin met rad mwen nòmal pou m men ap soti poukò li pa di m an ale antouka map swiv pou m wè kòman sa ap pase men m rete kwè se yon kou lap vin kanmenm. Di m non baby kòman w ye? Alo? Mwen trè byen, e ou menm kòman w pase jounen an? Ou jwenn kilè bebe? Wi ok cheri pa gen pwoblèm nan mwen pral fè yon ti soti la lè m vini m poze pran n ap pito rankontre. Ebyen ok bebe. Je t'aime aussi. Bye bye. Kounye a m gen de randevou. Men, m al kot bòs Tizo anvan paske fò m konnen kòman misyon an ap ye paske m pa konnen. Depi konbyen jou m ba l yon misyon fèt mwen li pa janm regle anyen, li pa janm rele m di m anyen. M pral rive kote l pou m wè kòman sa pral ye. Bonswa Dani, kòman w ye? M pa pi mal non. Sa w regle menm? Kote nou la? Kote w pral la? Ah, ti wo la m ap rete. Chaje, m wè m pa wè w non, ou pa rele m? Ou konnen. Pral kraze ansanm sè m. Ki bò sa? Ase. M wè yon souriyan wi madanm. Ah, ou konnen ki bò sa, m ap fè efò akò a sè m. Gade bon souriyan. Non, pa vre. Pase ti bwa nan zòrèy ou. Pa vrèman non. Apre sa, e bagay di konsa te rezoud? Non, m te di konsa m p ap aksepte. M pa konn sa l fè a papye a, malgre m wè l te pran papye a li vire ansanm avè l, m pa konn si remèt l al remèt avoka l oubyen m pa konn. Li pa di w anyen de sa ankò? Non. Ebyen m pa rete non, ou konnen m ap rive pi devan la pou m ka tounen, malgre m wè tanperati a yon ti jan, n ap pale. E mwen menm tou m prese wi. N ap pale ankò. Ebyen ok. Bonswa madam. Mwen la. Non, depi otrejou m ap travay pou ou. Depi okontrè menm nan lari m ye la, depi otrejou m ap travay, m pa t janm gen chans pou m te kapab rele w. Men ou te di w ap rele m, piske w pa rele m. Okontrè, mwen menm m ap travay pou ou. M te di w konsa lè w pran moun nan pou rele m paske m konnen w pa janm pran moun nan, bon m te gentan ba w foto moun nan deja, kounya sa pou m te fè w. Pa gen pwoblèm madam, pa gen pwoblèm. Apati de jodi a m ap rele w. M konnen m gen nimewo w, m ap rele w. Ann fè ti tan m ba w ti pase konn mafya pa janm fiye lari a, ou konprann? Ok, se jan w wè m di w la, pa gen pwoblèm. E apati de jodi a, e ou mèt met telefòn nan an fonksyon, m ap gen pou m rele w. Depi l nan men m, kounye a ou menm de m rele w, w ap di m kote pou n rankontre. Ou konprann sa m di w la? Ou di de jodi a, bòs Tizo. Wi, wi, wi. E sa k fè w wè baz la rele baz lafimen, ou konprann? Depi w depoze yon dosye la, ou pa ka pa jwenn repons menm. Enben ok bòs Tizo, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm non madam, m ap rele w. Ok, dakò. De m rele w, fè m konnen kote pou nou jwenn pou nou, m ap mennen l ba ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Alo? Mwen menm m ap vini wi. Okontrè, m wè devan mwen la. Gade a yo. Ok, dakò. Oh, ade bebe. Sa k ap fèt cheri? Ou anfòm man? Ok, di mwen kòman sa ye pou ou? Ah, mwen trè byen, men sa fè m te vrèman tris paske m potko rankontre ansanm avè w, m potko tande w paske depi maten. Ok, ou konnen jodi a tou. Ou konnen jodi a tou ke m pa gen chans pou m antre lakay ou a jodi a paske jan travay la vrèman pran kijan tan paske jodi a m pa gen chans pou m rive lakay ou a epi menm te bezwen pou nou ta fè kèk ti pale bagay sa yo. M jis pito di nou te rankontre epi nou ta fè sa. Depi lè w rele m nan mwen okipe, pa t gen tan pou m sot nan travay, mwen pa t ap ka rive lakay la. M t ap soti. Apre m fin soti a, m te di vini, ou t ap tann mwen la. Ebyen dakò baby, sa w panse n ap tou fè yon ti deplase? Nou ka fè yon ti soti la e sa yo. Ebyen dakò. Waw baby, ban m di w, ban m di w, ann pale non, malgre m t ap bliye sa vre. Kòm ke nou gen pou nou fè ti plis pale pi devan, men sa vrèman nesesè pou nou te kapab pale. Di m non, kijan w pa te pase avèk papye divòs la ak lanmou lan? Kisa w jere de sa menm? Di m non. Cheri, trè byento m gen pou m pote l pou li. Se vre? Wi, men ou konnen afè m poko pale davò sou sa paske m poko pote l pou li. Lè m pote l pou li, m ap fè w konnen. Enben dakò, bebe, m kwè ke sa vrèman enpòtan paske m pa vle pou m ap nan kouri moute kouri desann ankò paske m vle nan moman pou n ap dòmi leve ansanm. Ann ale cheri. rankont avè Lovely la, li di m depontre jou li ban m dosye a, m pa janm rele. E depontre jou m nan lari, m ap fè m pou pase pa la, m rankontre avè yon ti gason, m mande l si pa konn sa Malis sa, li di m li pa konn tou. E jodi a m deyò, m pa ka fè kòve menm, m gen pou m rantre a Samali kanmenm. M gen presyon l ap pase nan wout la jodi a. Pa gen pwoblèm. M mete m sou men m la, kwakiyèl sa k pase a m sou li. San. Waw! Foto, sa se ti dam nan sa jodi a. Hey, kanpe la. Vire.